Teriel, Terlis, andan vat fou mi apot tout pou! Fèchal be, fèchal be Teriel! La sosyete ekote, talèm bral fanti pale ak renou motivasyon. <laughs> Paske genw do syet si pase Florida, misyo kont plus detay, byen ke mwè sa ki ekri sou sa, men jan mwè redwa pale, tasamble, pastè ou viktim, nou bral madè misyo talè. Men dè moun ki sou ekran, mwen lè an bon titan, gen moun ki peutet konen misye ki rele Dev Kasika. Dev misye son promoteur nan Indiana ki an pil moun konen. Ou e la, misye nan studio, bagay a fay emisyon. Misye la, se avek Madame Nellie. Malouzman, m pa jwen non fiyan, m ta souwete justement e, jwen plus eleman, paske m fan pil kontak sou Indiana, bon moun jwen yo, se tende ou tende, m javem. Mpa ka jwen justeman, ki es ki ba la? Ki es Davidson ki mou ya? Se Davidson nou ges. Yo tuye misye nan komisaryan sa vwa. Ma vini vin sa ak plus detay. Ok. Mwen nan, misye la avèk madam ni, ki se dev an pil moun konen nan kominote ya, choutou, nan Indiana. <coughs> Desole. Sa fè kelke tan, gen ti problem nan, nan, nan zon sa. Avan e lan tap pale don papa ki tuye pitit li, prop pitit li ou akout koutou. E bagay sa yo fè moun reflechi paske ta semblè li te fèk antre papa nan kat program bay den nan e misye goun sel fo li ki monte li fo l retoune akay ti pou lal bay jab li yo manje. Hm, son pe yi difisil. Tande wii, Misyè papa, misyè lidi fok li wotounen a Iti pou lal bay diabli yo manje. Pitit fiy asambli patavle sa, diskusyon antre yo, pitit lal travay. Misyè relèl, nda di yo te konstate gen mak san dan, pitet pitit lal fèye yo, el te karili la polis. Ebe diskusyon avèk papa, sotan deya, e papa rale koutol li sakrifye la kout koutol. Malgré le a monsieur a couru derrière le tuer, à monsieur ne peut pas comprendre que ici n'y pas comme ça. Donc ça, il fait mon réfléchir, parce que c'est dans le cadre programme Biden, non, que papa a été rentré. <laughs> Donc il a réfléchi ça. Même ben, pas comment trop nous t'avons parlé sur ça avant hier. Ensuite, ça qui là, elle-même, t'as semblé son question sentimentale. Selon le premier élément d'information, nous joignons. Il dit que soit deux personnes ont été en passe pour divorcer ou bien ils partent ensemble encore. Vous bien, il y a plusieurs versions qui partagent. Soit une personne est en route pour divorcer ou bien mais quand même séparée. C'est ça qu'il y qui rapporté. Et les a été en relation avec l'autre. Et dev continue à faire jalousie. On arrive tout le temps. Il y a quelqu'un qui dit le les aloske li empèche l goun lot neg. Sa son pounye pati. Men deuxième pati a di ke, se kom kwa moun yo te ansam, yo te toujou ansam, e pi pandan yo ansam, pa kon si monsye ta gen kek ti malez, nou pa konen, ba y medikal, e pi yo, monsye, selon, proche monsye, selon ke examin, sa kek zami patajak nou, se kom kwa monsye ta, wè ma ke fia ansent, men se pata boli. Sotan de a diskusyon me te piye, Misye tuye fiyan, apre sa li tuye tet li. E se de sam tap pale epi tout avan. Gyo se de moun sou Facebook, yo pa bezon kon ki sa wap pale, yo po te bouri. Se de sam tap pale, tout pos wèm fè sou kestyon, relasyon, maryaj, moun ak moun, se de sam tap pale. Ou sa di lò pa kon, non bagay pa kou yi komante, son pa, pa komante, son pa komprene. Se de moun sa wap pale, nan relasyon moun ak moun toujou gen probleme. Pa ou ki pan ken moun ka fe fou la yi sou rezo, ka prempos yo, yo se moralis, yo se, yo, se, yo se la perfeksyon. Hein? Sa le di ke, an yin pa gen, yo a yon problem nan maryaj, yo a yon problem, menm sou le pou nan fete, 25 an de maryaj, 50 an de maryaj. Gen problem an de maryaj la. Gen problem nan relasyon an. Pa gen ken relasyon, pa gen problem. Koun ya sa pral depan de koman ou jere problem nan, nan relasyon an. Quand qu'une relation vient pas un problème, toujours un bon problème. Mais ça dépend de comment on gère relation. Ça dit problème le rien, c'est la mon série de nèg justement. Et et e puis il prend tout dossier, il y On sait de monde sur réseau social, qu'a commenté relation vie mon, alors que vie pas mon n'est pas bon. On va comprendre ça. Bon, vie pas mon n'est pas bon. Ebi la komante vip moun ki an kouple Koman moun ki se se liba a tet Poko jan fè eksperyans Viv nan a de nan kay ak moun Pou la koun ya li men Pou la pa rakonte mouni Koman moun viv nan kay Aloske li men li poko jan fè eksperyans anjou Fon fi nan fou la e la Ndin sa deja Sa diyo ke Koman neg ou pral ti yon fi Pou mwen men la sosyete son verite ma bay Se wi. pa bagay mantir Ou an koma fè semblan non Bon, valè fèm ki gen sou la tè, on fifon bagay ou pou, gen dè bagay ki plus krasè relasyon jodi ya. Se enfidelite, se kestyon ekonomik. Dè bagay ki plus krasè relasyon jodi ya. Se enfidelite, epi kestyon ekonomik. Pag gen kop nan kè la. Ble bil la rive kè baka pe, asyrens baka pe, masin baka pe, ti moun yopman de tablet yo baka jwen, bouch moun bien long, Ta son ka. Pi gwo ka, se infidelite. Fi ap baykou, neg ap baykou. Mè gwen ti probleme kelke par. Pou ki sa? Alors, atensyon. <laughs> Paske le ka sa orive yo sakrifye fi yo. Eske fi atapge mèm reaksyon sa? Sil si te apren gwen lor fi kan sent pou neg la. Pas se fon balan se bagay yo. An di ke fi, mpa kone nou, an di se vre fi ata ansent. An di se vre fi ata ansent. Eske solusyon se tuy el? Apre so, lache koyo tuye tetou. An di ke, se l'inverse. E si se te on lot fi ou men, madem ou te apren ki anset pou, eske el tap gen men reaksyon an? Fwa nou balanse bagay yo? Sa le di ke mwen men, an nou ken kam bagal tuyon fi paske el trompem? Sou pa kapabak moun nan? Ou la gebyou? Ou la gebyou? Se vre m souvan di neg yo? Ou la gebyou? Où est-ce qu'on gagne Quand on dit à Lidou, par contre, vous avez gagné. Mais si deux personnes ne peuvent pas vivre ensemble, si vous avez un fils, par exemple, et vous estimez que pendant un fils, il a fait pas chat sous gomba, il manque. Parce que l'argent n'est pas suffisant dans relation. la relation. Il y a une chose qui permet. Les gens qui sont marié. parce que vous dit filles pour consommer le mariage. Ça veut dire, consommer, ça veut dire, c'est jouir, c'est prendre plaisir et surtout le sexe. Tadi sou mary a an fi. Prene moun bagan e, virgil, e virgil, virgil, ou gwen ti vie gil, ou gwen ti vie gil, ou ti aksante goun gen, e ou prene ou pa mwen ka fon bon bek. E bon mwen ta atende ke wap pren kou wajen. Sa lè di ke, mwen mèm son konsey ke mwen bay ak tout moun, ak tout moun ka vive an kouple. E mèm moun ki, ki pokou an kouple men ki gen, ki gen menaj. Ou pa kana tuye fi gen, moun e, koman bon menaj ap tuye menaj li, paske l trompel ? Chak fwo nèk fè bay sa, mpan san pil. Pou va lè fèm ki gen sou la tè, gen plus fèm gre gason wè. Wi. Chak wè di gason fèt, gen wè mwen 3 ti fit fèt mèm seconde lan wè. Wi. Di san mi? Ou pa tro manifestation ta fèt an Europe, ou pa ket fèm ki toutouni kap kou wè, pasè yo pa gen mari? Pasè gen 3 fèm pou, pou ti kantite gason gen yè? Sa le di ke, moun realite ke, ou bezon kompren, ou baka nan tsuye tou le de, ni gason ni fom, ou baka nan tsuye moun, ou pat mette moun sou la ten, paske moun nan tronpo e pou we, pi bon fason pou aji, se tsuye pou tsuye l. Moun pense ke li pa normal, monsye, fon reflechi, pa fwa gan pi l'emosyon ki travesin, sa konri vene ga tsuye tout moun nan kare la, a koz madan ni ki tronpe l. Monsye, an verite, le pou moun fi tronpo, kon ba yi pa mache, A bay tete ou manti. Gwene ki di a mwen tete, mba fi a tout sal bezon. An verite gwen bagay ki pa mache. Gwene ki pense se pil lajan, solman kabay an fam pou fam nan, kom si da moun le ge takli. E ba sabay lan e. Ye. ye gen plus ke sa. Ye misot bad an ti poul. Ye gen plus ke. Ou gen do a plen lajan, men gwa se vantou pa fe sport, ou gwen ti aksant e gu. E pou pa kabay an yen, sou kaban. Boua, ou, ou jale, bier, ilabri, ou? Ou e bon waw a tan wap genfi, waw wap genfi, wou kou jare bier yil abri wou, de wou e fya ezong l ap manje, padon wap a, e, Pardon, ba, e a di wap ap fanyen, ae wap ap fanyen. Wou wap pren sando, e bon wale dade. Bousso a ravou. E ben, mba se ke, sa son krim ki rive, e devan pil moun kondel nan Indiana, mba se ba yo trist, sa ka pase la, bon, pa yon probleme. Bam ki te dosye sa, se te sa, l'informasyon, donk dev, e, e, kasika, misye tuye madam ni, el tuye tet li, e seta, ou em di seta, pou kestyon jalouzi, selon sa an pil zan mi raporte, gen moun ki di yo te getan separe, misye a fe jalouzi paske fia ta on lot neg, men gen moun ki di se tou panday yo ansam, e fia ta ansen pou yon lot neg, e misye tuye ni fia ni li mem,